Mesye, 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 ayayay, frè Edou, frè Vado, mesye, travay la mache byen gras a Dye. E nou remèsye Bondye pou sa l fè e pou sa l ap kontinye fè. Men, fanatik yo enpòtan tou. Monchè, nou kontan wi jan nou wè bagay yo ye la, nou pa t panse sa men fanatik yo genlè vrèman enterese nou. Frè Edou, sa w panse? Monchè, mwen, daprè sa m ap wè la, daprè sa m ap gade, monchè, fanatik yo, yo enterese de travay la wi. Nòmalman, an definitif, n ap remèsye fanatik yo, se vre, men an premye lye, nou sipoze remèsye Bondye dabò. Wi, tout bagay la se Bondye. Ah monchè, n ap remèsye Bondye, men mwen menm avèk fanatik mwen yo menm, ou konnen mwen m pale tout lang, paske m pral remèsye fanatik mwen yo. Mwen pa gen lang m pa pale non. M ta renmen wè sa. Pa gen lang non m pa pale. Oh! Fanatik mwen yo, ah monchè, m pa ka remèsye yo nan lang kreyòl mwen menm non monchè. Nòmalman fanatik yo, m panse yo tout nasyon nèt. Sa vle di, n ap remèsye yo nan tout lang nou kapab. Bon, si YouTube remèsye nou an anglè, li di I am no sin, I am no sin. Ah monchè. Ah monchè. Mesye, mesye, ann leve kanpe pou n al remèsye fanatik yo. Li enpòtan wi, paske fanatik yo ede nou anpil. Oh. Mesye, ann antre pou n al remèsye fanatik nou yo. Mesye, mesye, mesye. Vini la, vini la, vini la. Vin antre la e jis pou nou kapab remèsye tout fanatik nou yo nèt. Sa e sa wi, fò n pran pozisyon nou pou nou remèsye fanatik yo. Se enpòtan, se enpòtan. Oh, tèt chaje wi la, jodi a la nou pral. Mesye, lè a rive pou m remèsye fanatik mwen yo. E gen anpil fanatik tou ki pa konnen, ki pa konnen non m. Mi nombre Frè Tida, Ahora estoy muy feliz, muy contento, pero, ah, ese, m bloke wi. Nan kisa w bloke a? Bon, m pa ka kontinye. Frè Edo e pa Frè Tida ki te di l konn pale tout lang? Bon, nòmalman, m panse se yon bagay konsa misye te di. Si w pa ka pale espanyòl. Epi kounya la, misye pa menm bay de fraz an espanyòl, m tande li bloke. Mesye, m pale tout lang. Bon, my name is Frè Tida. E m ta sawe Dominica kon Paulati e pero mesye edem non mesye. Edo nan kisa frè Tida? Se ou menm ki di ou pale tout lang. Wap deranje w pou satisfè fanatik yo nan lang ke ou kapab. Lojik, si te kreyòl ou ka pale. Lage kreyòl nan kòlèt. Se ou ki di ou ka pale tout lang. Pa bliye ou te di sa avan. M pale tout lang. Anben ok. Fanatik mwen yo m remèsye nou anpil. E nou fè kè m kontan. E se gras avèk nou, e se gras avèk èd nou ki fè jounen jodi a la nou toujou la n ap sipòte frè Tida, n ap sipòte frè Vado, frè Edou. Men m pa konnen si yo gen fanatik pase m tou. Ah, nou deja gen pase w wi. E nou salye tout fanatik ki toujou e sipòte nou nan fason pa yo, ki toujou pataje paj la pou plis moun wè. Se nou menm ki fè nou rive kote nou ye a. Nou salye nou e kontinye abòne, moun ki poko fè sa. E kontinye pataje, nou remèsye nou. Toujou kenbe fèm. Ya. Hoy día es un grande día para nosotros, porque diré gracias con todos los fanatik, donk, ki abòne, ki pataje paj la. Donk, e m panse li enpòtan pou nou remèsye yo nan tout nivo ke nou kapab. Mesye ah bon mesye. Nou gen blan nan mitan nou mesye. Mwen menm ki pale lang dè lang mesye ah monchè. Epi tou mesye pa bliye gen kèlke peyi pou nou ta site la pou nou salye fanatik yo paske fanatik nou patou e ayè ou konprann. Ok ok ah Moun Brezil yo. Ah mesye fò nou salye. Tout moun Brezil yo. Menm lè nou pa pale pòtigè sa l ye a donk m panse. Nèg Brezil yo mesye. Gen ladan yo ki pale kreyòl ki pale fransè. Donk n ap remèsye yo nan fason n kapab. Ah pa la voce, pa la voce. No olvida que Jesús es primera persona que nosotros le pide gracias. Si, si. Yo sé, yo sé, yo sé. Men Voce pa la se a. Ah, ou pa la. Nèg Brezil la gentan konprann sa m di la. Voce pa la soya. Ou pale nèt ou menm. Pa gen lang ke m pa pale. An jeneral, nou salye tout fanatik nou yo ki nan lemond antye, ou konprann? Brezil, Ayiti, Chili, kèlkeswa kote ou ye. Nou salye tout fanatik nou nèt. Eh, mesye, gen yon peyi tou nou ta bliye wi. Kanada. Oh, nou gen nòmalman m panse se enpòtan paske e Kanadyen, Kanadyèn nou yo, nenpòt jan fòk nou remèsye yo. Fò nou remèsye yo menm, paske nou pa ka bliye la, la, se baz nou. Sanse sa yo se limyè wouj, ou konprann? Yo sipòte nou anpil, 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 sitou pou Kanadyen yo, paske Ayisyen k ap viv Kanada yo tou, yo sipòte nou anpil. Men pandansetan, m ap di nou sa mesye, peyi sa tou, m pa kache nou, Yo fè anpil jalouzi wi, le fèt ke nou pap site non yo. Ki peyi li a konsa? E Ottawa. 11 points have been.